Poukisa? Poukisa chak 4 jiyè Ayisyen kontan pou y ap di frè ak sè yo Happy Fourth of July, bòn fèt 4 jiyè? Pandansetan, lè premye janvye rive, se pa anpil Ayisyen ki sonje ke premye janvye se yon dat pou nou di tout Ayisyen bòn fèt endepandans. Poukisa Ayisyen pran plezi pou y ap di tout moun Happy Thanksgiving, y ap achte kodenn, y ap selebre egregwa yon lòt nasyon? Pandan ke 2 janvye ki se fèt dèzaye, ki se kote ke istwa ba nou pou n ap manje an fanmi, tout bèl pla k te kapab genyen. De nos jours, se pa anpil Ayisyen ki konnen sa 2 janvye vle di ki se jour des aïeux. E an palan de jour des aïeux ki se jou zansèt yo, Ameriken gen sa yo rele Memorial Day. Ayisyen ap toujou ap di moun Happy Memorial Day. Pandansetan, yo inyore 2 janvye e anpil nan yo bliye 18 novanm. Anpil nan yo ap konfonn 18 novanm avèk 18 me. Lè w di Ayisyen kisa w ap selebre 18 novanm, li pa ka konprann kisa l ye. E anpil Ayisyen konnen ke 18 me se fèt drapo, se akoz Haitian Compas Festival. Ann pa bay tèt nou manti. Se akoz de Rodney Noël ki fè Haitian Compas Festival ki fè ke anpil Ayisyen konnen ke 18 me se fèt di drapo. Men mande yon Ayisyen kisa w ap selebre premye me, li pa konnen l. Men sepandan, li prè pou l di tout moun Happy Veterans Day. Premye me ki se fèt di travay, fèt agrikilti, anpil Ayisyen pa konn sa. 17 oktòb, se lanmò Desalin. Anpil Ayisyen vle pase sa anba pye. Yo pa selebre sa. Men sepandan, lè se fèt Martin Luther King, ou wè tout ap di Happy Martin Luther King's Day. Se vrèman absurd. 14 out, Ayisyen pa bay sa enpòtans ditou, ditou. Ki se premye seremoni ki pral mennen nou a libète nou. Yo bliye sa. Donk nou plis pran plezi, nou plis alèz pou n ap selebre fèt nasyonal lòt peyi olye ke nou selebre fèt nasyonal pa nou. Le pourquoi? Paske nou bezwen alamòd. Nou bezwen montre ke nou se Ameriken. Bon, se pa fòt nou paske pastè a di li menm li plis kretyen ke l ayisyen. Donk, se yon absurdite ki vrèman absurd nan tout absurdite li. Ekskize m si m pale konsa. Donk, m oblije jwe avèk mo yo. Èske m plis ayisyen pase ayisyen? Non. Men m se yon ayisyen ki konsekan, ki blese pa rapò avèk sa ke m wè k ap fèt la. Paske si nou menm, nou pa pran konsyans, timoun 2000 sa ou wè k ap vin la ki pa konn anyen, yo deja pa konn anyen, donk yo pa gen anyen yo pral aprann a pitit yo lè y ap fè pitit. Ce qui veut dire que istwa peyi a pral pase a loubliyèt. Mezanmi, an nou sispann selebre, fete e onore fèt egregwa lòt peyi sa yo. An nou selebre fèt pa nou yo. Ann bay pa nou yo enpòtans. Wi, n ap viv nan peyi etranje. Fòk nou respekte tradisyon pa moun yo. Men pandan n ap respekte tradisyon pa yo a, ann mete pa nou an an onè tou lè lè a rive. Paske lòt etranje yo, lè m ap gade, malgre gen nan yo ki selebre fèt nasyonal peyi kote y ap viv la, men yo, anpil nan yo tou pa selebre l, men sepandan, lè fèt nasyonal pa yo a rive, yo ba l enpòtans. M panse ke li lè li tan, nou menm, antanke Ayisyen, pou n pran konsyans de kisa ke nou ye, pou n rekonèt ke zansèt nou yo pa t travay an ven, e ke pou n ba yo glwa ke yo merite. Sispann di w kretyen, paske Ameriken kretyen an, li onore zansèt li, li respekte ewo l yo, e li onore dat nasyonal yo. Men nou menm, nou rejte yo. M panse ke stipidite sa li lè pou l fini. Donk se yon mesaj ke m te vle pataje ansanm avèk nou pou m eseye konsyantize anpil nan yo. Anpil nan nou. Se te zanmi w El Badjo, e se te yon plezi pou m te pataje sa ansanm avèk nou. Ayibobo.